Sote pou Ayisyen fò ta demisyone, yo pa ta gen dwa travay a misye. Men sa kòman fèt Nwèl la ye pou nou nan lari a? Moun sa yo, nou pa gen okenn leta k konnen nou egziste. Ki nèg ki te ka konnen nou? Ariel avèk madam Lalin te touye l, e te ek Jean Baptiste. Si l te la kado pa nou yo t ap nan men nou deja. Yo te touye l pou l pa t fè sosyal. E pou sosyal yo touye Eric Jean Baptiste. Pou fonksyone. Nan tan lontan, te gen leta ou te fonksyone la, yo gen machin ou gen djòb. Men kou a kounya la, gen vòlè sa pran tèt tou, sa gade. E mizè sa n ap pase. E Jean Baptiste te konn peye lekòl pou nou. Li pou pitit mwen gade, kounya li mouri, nou nan mizè nèt. N ap dòmi bò lari a, majistra ap kouri dèyè nou. Ou wè moun sa yo, yo boule rad yo, yo boule tout bagay nèt. Yo pa fè anyen pou nou menm nan lari a, mizè n ap pase. Mizè. Lontan lontan, te gen Nwèl, kounye a, bon, yo genlè voye Nwèl la. Sa se pa gen Nwèl menm, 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 menm. Menm charite yo pa bay la ankò. Konprann? Mèsi anpil. La, wè, konsa l ap fè lò, l pa di nou. Ki vòlè ap touye sa menm? Moun sa yo se Eric Jean Baptiste te ye wi. Konprann? Eric Jean Baptiste te la gade, vye di n ap manje, n ap manje yon ti bagay kanmenm wi. Konprann? Kounye a l manje nan menm nou. 50 goud. Ariel pa konprann soufrans pèp la, yo pa bezwen konnen kòman pèp la ap viv. Men pil pòv sa yo la, mwen m toujou la m ap gade yo pa janm jwenn yon moun nan leta ki pase vizite yo la. Sa vle di pandan mwa desanm nan, pa gen youn nan gouvènman ki vin vizite yo? Nou pa jwenn okenn moun nan gouvènman. E Jean Baptiste ki te konn fè sosyal avè nou la, madam Laline avèk Ariel fè touye l. E òm sosyal la n te genyen, li pa egziste ankò, Ariel avèk madanm Laline fè touye l. Nou menm n ap rele aba Ariel paske l pa gen plas li nan peyi an. E kisa w ap mande menm? Kisa w ap mande a popilasyon an? A popilasyon an pou yo leve nan bouda Ariel pou Ariel kite kote li a pase plas li pa la. Kreyòl, nou se Jouda Kreyòl, nou se Jouda Kreyòl, nou se Jouda Kreyòl, nou se.